An anglè, kòman yo di mizè? Nan sans, lè moun ap pase mizè, kalamite, grangou, ou konprann wi? Mizè. Kòman ou ka di sa an anglè? Abòne a paj la, like videyo a. Ou pral tande vwa ameriken an toutalè ki pral montre w kòman yo di mizè an anglè. Epi n ap tou fè fraz avè l. Yo di mizè an anglè se. Misery. Misery. Si m ta vle di fraz sa an anglè, tankou, Pèp ayisyen an ap viv nan mizè. Kòman m ka di sa an anglè guys? Toujou abòne a paj la, like videyo a, pataje l ak zanmi w. Pèp ayisyen an ap viv nan mizè an anglè se. The Haitian people are living in misery. The Haitian people are living in misery. Si m ta vle di an anglè, Jan ap pase mizè, kòman m ka di sa an anglè? Jan ap pase mizè. Jean is living in misery. Jean is living in misery. Men yon lòt bèl ti fraz ankò ke w ta dwe konnen. Kòman w kapab di si w vle reyisi nan lavi se travay pou w travay? If you want to succeed in life, you have to work hard. If you want to succeed in life, you have to work hard. Lage yon good job nan kòmantè a si w te renmen videyo a.